Kijan m santi m pa byen la mesye? Kote m ta wè moun ap pase la menn? Deyò m vle ale la, bon. M pa santi kouraj mwen pèmèt menm pou m ta fè deyò a. E m pa ka mache, m pa santi m ka ale deyò. Oh, ki mirak menm chita la konsa menn? Oh, mesye, sa k ap fèt menn? Ah, nèg la nèg poze menn. An nou fon chita non menn. Oh, rete. Pou la premyè fwa m wè w chita la konsa menn. Ou pa renmen chita deyò konsa la konsa nan nenpòt fason menn. Ki mirak menn, sa k pase w? Monchè, m pa vle m santi la menn, nèg. E an menm tan tou m vle achte yon bagay deyò a la. M pa santi kouraj mwen pèmèt pou m ta bay deyò achte bagay la non menn. Wè, monchè, pi byen di w frè m. Ou konnen solèy la cho menn. M pa ka di m pa achte l pou ou. Yon sèl nèg ki te ka rann nou sèvis la, mwen m ap rete la, m pran plas la avè misye menn. Sèl si misye te pase senpman, li te ka rann nou sèvis la, achte bagay la pou ou. Se sèl misye m kwè ki te ka fè sa pou ou la wi menn. E ki nèg ki ye la? Misye Ti Mèmè wi menn. Sèl Ti Mèmè ki te ka rann nou sèvis la frè m. Ah, ok. Sèl misye ki te ka fè sa pou ou wi, aprè sa aprè misye pa gen moun ki ka fè sa pou ou ankò non menn. A di m pa konnen si misye pase la, paske misye toujou konn ap pase la menn. Si misye pase la, misye ka rann nou sèvis la menn, se sa wi menn. Ti Mèmè bon jan timoun vre wi menn. Yon bon nèg misye ye, yon bon nèg misye ye. Antouka, ou ka, si Bondye voye l la pou nou, l ap byen bon wi. Non, mwen m pa vle dlo, m pa tcheke bay sa yo non menn, monchè. Ah, bon, pa gen chans baby, sa byen la. Soti! Vin ba non monchè, vin ba non menn. Ou bezwen m? M bezwen monchè, vin ba non. Depi ou pa gen kach nen w toutouni. Non, pa gen pwoblèm de sa monchè. Ah wi. Se yon bagay monchè menn pou achte pou nou dewa menn, se sa ou ki te ka fè sa pou nou la wi menn. Sa ye? Monchè nèg anm sa ki bezwen, ki gen yon chalè ki moute l la, vle di li ta santi l pran bon bagay menn. M ba sa ou twouve, mèt se dlo, mèt se yon reflèk, osinon yon kola, yon kola, sa ou twouve, vin ansanm avè m. Men pa pase bay yo kounye a, pa gen rann moun sèvis gratis ankò non, tout moun nan karantèn wi. Ah, Ou fò jere m. Ah monchè, bon ou konnen depi m voye w, m pap pa jere w monchè. Ah, w ap jere m? Ah monchè, m ap jere w monchè. Ah, men ban m achte isi dlo sa ye a. Sa w twouve, depi w trape kola, ou trape dlo, ou trape reflèk vin avè l. Ah wi, ah men ban m ale non. E kilè misye te nan rasis konsa? Bon wi, mwen nan karantèn ou ye wi, so depi w pa gen mwayen ou toutouni wi. Ou toutouni wi. Kare menn. E m ap tann ou pa rete non. Wi. Ou toutouni wi. Ale pa rete m konnen bouton. Non. M ap jere w. Wi. Yo, misye bon nèg ye nèg. Misye bon nèg se vre bon. Nou di n ap jere misye. E ak ki nèg w al jere la? Ou kwè sa pa gen nan pòch mwen, pa gen nan menm nan, pa yon goud nasyonal nan pòch mwen non. Yon goud m pa gen non. Ah! Gad yon bagay kòman li byen glase! M ta bwè ti gout wi. M kwè si m bwè yo p ap wè men m prèske tankou demi. Ah non, m p ap bwè paske nèg yo di y ap jere m si m bwè yo p ap jere m non. Ban m reziye m m ale. Yo, e sa n ap ba misye lè misye vini menm? Monchè, abit pa gen anyen nan pòch ou menm, paske misye yon djèdjè, nenpòt sa ou gen nan pòch ou menm, depi w gen yon bagay, depi w annik ba misye yon bagay, y ap satisfè menm. Monchè, daprè mwen sèlman yon chiklèt m gen nan pòch mwen, e pa chiklèt, yon kapòt sèlman m gen nan pòch mwen nèg. Yon kapòt? Wi, sèl yon kapòt. Ebyen, n ap pran, n ap di misye se yon chiklèt li ye menm, n ap di misye se yon chiklèt n ap bay, non, se yon chiklèt modèn ki vini menm. Depi nou di misye sa, y ap kwè ladann menm, non, djèdjè misye ye menm. Misye p ap dekouvri sa? Non monchè, se konn nan bagay konsa monchè, li pa konn anyen de bagay konsa non menn. Antouka lè misye vini n ap tou bay li pase m t ap mouri la wi. Ebyen, misye ap vini. Oh, ou vini vit papa. Wi, mwen konsa m ye, konsa m ye wi. Men li wi, koko wi. Koko m rive wi. Wi, wi, respè wi. A men jere m non zo. Ebyen sa w kouche konsa w pa ka tounen aprè. Non, depi w pa gen mwayen nan men w toutouni wi. Wi, sa w di a se reyalite. An men ba misye sa w te gen nan men. Bon, ou nan pa gen timoun se timoun ou ye. Li di laverite. Non, misye konsa, misye nèg depi w voye fò w bay yon bagay. Sa? Wi. Ou konn sa l ye? Non. Sa rele chiklèt modèn. Chiklèt modèn? 2020 an sa k vini, ou poko janm wè bagay sa menm? 2020 an? Wi. Non. La, ou ka prezante w nenpòt kote. E vre? Jèn jan ki nou. On paspò ye? Non, e pa paspò li ye. Ban m esplike misye, ban m esplike misye byen. Wi. Sa vle di, wè, kote w wè l gen nan, li tèlman santi bon. Wi. Pou m byen di w, depi w gentan, depi gentan nan men w, depi nenpòt fi k ap pase, rele l. Depi fi a gentan parèt devan w, li a nan men w, y ap gentan pran sant la, y ap gentan pran sant li. E vre, a vle di pou m manje l? Pou manje, monchè. A menm chave, depi lòt jou, chak fwa m wè m kanpe, yo di m gen djòl mayas, yo pa kanpe, yo pa lage m non. Ou gentan A men m deja tou Ou gentan tout solisyon, monchè, ou tout solisyon menm. Wi, chiklèt modèl ou di. Wi, M ka lage kèlkeswa fanm lage l. Depi fi a se yon fi ki eklere li ye, depi w gentan rale chiklèt la, ou gentan montre li gentan. Ban m kenbe l pito, wi. Gentan kiyès ou ye. Wi, depi w pa gen chiklèt modèl ou toutouni. Ou pa gen pwoblèm monchè, ale menm. Wi. Wè si m t ap di w la. Wow, shit. Hey, tiye m pral tiye moun ak chiklèt modèl sa. Jezi. Gad. Gade byen gad ti pitit. Tem pòs tem. Sali, bèl ti pitit. Sali. Oh, nan kisa m pran la? Ou pa pran nan anyen non, nan mwen ti mèmè w pran, se sali m di w sèlman wi. Ou rekonèt mwen? M pa bezwen rekonèt ou cheri, se yon bèl ti nana touye w ap pase. Ok, ok, nan wout mwen m prese, kisa w gen? Bon, ou ka fè m kado 2 minit? 2 minit kisa? Minit telefòn oubyen minit kanpe pa la? Non, se pa minit telefòn non pou m ka di w yon bagay. Ebyen ok, di m sa w di m. Depi lè w ap vini an la, m gentan santi tout zo nan kò m kake, e m gentan santi m vrèman distrè, paske m wè w la, on bagay m ta vle m di w, men m pa konn si w p ap fache. Non, m p ap fache, men di m sa w di m. E vre? M renmen w wi. Ou renmen m? Wi. Bon. M pran adan. Gade, lè m di w m renmen w lan, se jis sèl paske mwen m se yon gwo jènjan m ye wi. Nan tout jènjan ki gen ann Ayiti yo, se mwen ki nimewo 1 wi. Ou wè, i gon bagay ki fè k ap fè aktyalite a, se sèl mwen ki gen kòm jènjan ann Ayiti. Yon bagay yo rele chiklèt modèl, sèl mwen ki gen wi. 2020 i soti wi. Poko gen jènjan ki gen Ayiti non. Sèl ou menm ki gen? Sèl mwen ki gen kòm gwo jènjan Ayiti wi. Montre m sa w gen. Wi, men li wi, yon chiklèt modèl wi. Men li. Ou pa wè se yon kapòt sa ye? Eh! Kapòt sa ki kapòt la? Ou pa wè se yon kapòt sa ye? Ban m di w, ban m esplike w li byen, kòm w pa konnen. Wi. Sa se yon kapòt pou gason ak fanm fè sèks. E kisa ki sèks la? Fè bagay. Hey! Fanm ak gason. Anben cheri pandan m avè nou tou la, anben nou ka tou fè yon fason ti baby. Kisa? Nou ka fè? Ah, wè, wè, wè.